Media Show Naval, nou sou twazyèm nimewo. Nimewo nou, enben, nou genyen yon gwo, gwo, gwo bout bann, yon bann ki make listwa kanaval ann Ayiti, m pa di Jakmèl, men ki make listwa kanaval ann Ayiti. E se yon plezi pou nou avèk mesye yo, pou nou fè yon ti pale istwa sou gwoup la, pou nou pale de diferant ane yo pase an revi, sa k make yo pandan peryòd la, paske se yon bann ki nan trantèn li, e yo menm, chak y ap sòti, yo gen yon fason yo sòti. Kite m akeyi sou plato mwen, Larivo, se youn nan moun ki toujou la pou pale a laprès, se youn nan moun ki toujou la tou, paske yo genyen diferant emisyon lè djaz la oubyen gwoup la pral sòti, yo genyen yon semèn oubyen 2 semèn emisyon yo fè nan diferant stasyon de radyo, paske yo tèlman gen laj, tout radyo Jakmèl ouvè pòt ba yo. Kite m akeyi Larivo, Larivo, kòman w ye? Se yon plezi menn pou nou sou plato e n ap di w byenvni nan Ivy Media Show Naval. Bonswa Emerson, e m ap salye kameramann nan k ap fè yon gwo travay la, epi m ap salye tout zanmi, tout fanatik Ivy Media k ap gade show sa, k ap tande show sa. Se yon plezi jodi an pou Relax Band antre nan kay la. Paske nou konnen, Relax Band nan, depi w di kanaval Jakmèl, an premye lye ou wè Relax Band nan zafè bann a pye. Anvan nou pale de istwa Relax Band, anvan nou pale de kote Relax Band sòti, paske Relax Band genyen yon istwa ke w ka ekri yon liv, si yon moun vle ekri liv sou zafè bann an Ayiti. Men nou Jakmèl, Jakmèl se yon patrimwàn nan zafè kanaval, e tèm nan se kanaval Jakmèl se yon patrimwàn ann pwoteje l. Kisa tèm sa vle di pou ou, Patrick? Bon, e kanaval Jakmèl se yon patrimwàn, kanaval Jakmèl se yon patrimwàn ann pwoteje l, li vle di yon pakèt bagay pou nou, paske lè w wè patrimwàn, ou wè patri, epi w wè byen, sa vle di ann pwoteje byen ke patri a gen. E nou menm Jakmèl, nou pa gen ni de ni twa byen, ki se kanaval Jakmèl, paske se sa k fè ou mèt tande gen nenpòt bagay ki gen echofman ki gen nan peyi an, kanaval Jakmèl la, li sipoze fèt paske li menm, l ap fèt, e paske li menm gen anpil moun ki viv de kanaval la. E patrimwàn sa, nou menm anndan vil Jakmèl, nou p ap pèdi l pou anyen o mond. Ok, an nou tonbe nan yon ti paj listwa, tankou jan ane pase, bon, nou te fè l sou paj Ivy Media, nou retounen n ap fè l ankò. Kote Relax Band sòti pou l rive jounen jodi a la, pou l reprezante tout sa l reprezante pou moun Jakmèl e pou moun ann Ayiti? Bon, Relax Band nan Emerson kote l sòti, e nou kapab di, m ap tou pwofite pou m salye Pelikan, petèt gen anpil moun ki pa konn misye. Nou kapab di, si nou gen eritaj sa, se gras a Pelikan. Paske se Pelikan ki te sòti, paske ou konnen Jakmèl te gen yon tandans anwo anba. Se Pelikan ki te nan yon bann anwo ki te rele Bèl Moun Benn. Bèl Moun Benn. Misye te nan pwoblèm avèk mesye Bèl Moun Benn yo. E misye di bon li menm, li pral mete yon bann kanpe anfas Bèl Moun Benn. Kounye a misye pa fè ni de ni twa. La n ap pale de ki ane? N ap pale de ane 1990. 90. Petèt kameramann nan ka potko menm fèt. Men an 1990, Pelikan desann, li kontakte m, li kontakte Erok Jòj ki te tou piti, Rouslan Lamarck, Yonèl Bazlè, Ti Pat, Katlas, te gen Rouslan Lamarck, te gen Bèto Nikayo, te gen Frison Bellevue, san konte te gen Lamalendò, Pouchon, pitit notè Òch ki tou pre nou an la, te gen Michel Alcindor, les frères Aladin, epi misye kontakte nou, epi li di nou, mesye, nou vin fè yon bann. Epi nou di Pelikan, bon, pa gen danje non, bon, byen ke nou menm, nou te konn wè bann, men nou potko konn fè bann, nou potko konn sa k vrèman bann, sa k gen anndan bann nan. Men misye tou senpleman di nou sa, epi nou di misye, ann ale! E m kapab di se depi lò Relax Band pran nesans, le 30 janvye 1990. Èske de 30 janvye 90 a 30 janvye 2021, sa fè Relax Band konbyen tan la? Sa ap fè nou 31 an, samdi k ap vini la. Ok. Pandan 31 an sa a, kisa nou konte òganize, kisa nou konte fè? Bon, pandan 31 an sa n ap fete samdi an la, Emerson, nou te gen anpil, anpil bagay pou nou te reyalize pou 31 an sa. Men, konjonkti peyi a vin rann ke nou pa ka fè sa nou te vle fè yo. Ou konprann? Paske nou te di ke nou te gen pou nou te fè yon bal danivèsè, kote ke nou t ap gen Jouvanso avè nou, nou t ap gen Eksplozyon, Gran Solèy, tan dot lòt bagay. Pa rapò a konjonkti lan, ou konnen, bon, Peyi a sou chòk nan zafè politik, on afè 7 fevriye. Nou pa konn kòman sa ap ye. Nou jis cancel on seri de bagay ladann. Men, gen kèk bagay nou. Nou te prevwa fè l grandyoz, men n ap fè on bagay kanmenm. N ap fè on bagay kanmenm. E, etan done ke ou konnen bann nan gen pou l sòti le 31, men nan samdi 30, Nan samdi 30, n ap gen yon mès k ap chante an memwa tout ansyen manm Relax Band ki te mouri yo, paske chak ane nou toujou fè l depi Relax Band pral sòti. E mès sa l ap fèt nan legliz La Sainte Vierge ki nan rue du Commerce la. Epi kote ke nan samdi swa, epi nou gon on ti kòktèl, on ti fèt n ap fè antre nou. Ki bò l ap fèt? Se toujou nan Lin Bar, epi n ap fè 2 zèdtan nan Lin Bar, epi 2 zèdtan nan Vision Bar. Se toujou sou plaj la, Katye Dyab la. Ok. Ok. Gon tranzisyon ke nou pral eseye fè la, se kisa l ye? Se anvan Relax Band, Relax Band, li te gon non. E premye non Relax Band te genyen, se te ki non l te ye? Bon, avan m t ap tande nou sou radyo, mwen te ekri, petèt Aksèn vin wè mesaj an aprè. Ok. Premye, an 1990, lè bann nan te fòme, li te fòme Relax Band. An 1991, te vin gon ti pwoblèm ant Pouchon e de twa lòt nèg, e Michel Alcindor, nèg sa yo, kounye a la nèg yo retire Relax Band, yo vin fè Piman Bouk. Èske w konprann? Ok. Relax Band fèt an 1990, an 1991, vin gen Piman Bouk. Epi, an 1991, vin gen Piman Bouk. Wi. An 1992, nou tounen avèk Relax Band again. Ok? Ok. Depi lò, li poko janm chanje non. Li poko janm chanje non. Anvan Relax Band vin jòn abriko e blan, premye koulè Relax Band se kisa l te ye? Premye koulè Relax Band se te ble e blan, mayo blan, jeans ble. Ble. Ok. Se te koulè sa li te ye. Ok. Epi. E Relax Band se yon gwoup ki make tout yon jenerasyon, ki make tout yon pakèt moun. Gen anpil moun ki pase prezidan nan Relax Band. Gen anpil moun ki renmen Relax Band pou sa Relax Band ye, pou sa l fè. Pandan 31 an sa, Patrick, ou menm k ap swiv Relax Band, ki pi bon moman nou konnen? E ki move moman tou petèt nou konnen? Bon, se yon trè bèl kesyon, Emerson. Fò n di ke move moman nou konnen an, lè m di w Pelikan desann vin fè bann nan. Epi, nou pa menm fè yon bon 2 semèn ap fè repetisyon. E Pelikan di nou mesye fò n mete bann nan deyò, li bezwen al afwonte Al afwonte Bèl Moun. Bèl Moun Benn. Lè sa m p ap ba w manti, Bèl Moun Benn, se t on bann ki te gen anpil, li te an flèch epi li te gen anpil, anpil, anpil moun. Epi kounye a la, Pelikan nan e sa tou m te vle di l pou anpil moun ki t ap tande emisyon Aksèn avèk Babo a, premye sòti a nou te fè li, se te devan kay la Malendò la nan ri kote mesye Aladen yo rete a. Se la n te fè premye sòti a. Egzak. Non sèlman sòti la, nou desann Lakobat. Pandan nou Lakobat, lè sa a devan komisarya a te lib, n annik pase devan komisarya, epi nou vin monte gran ri an la. Lè nou rive la devan Teleco a Emerson, nou rankontre a Bèl Moun Benn. Nou rankontre a Bèl Moun Benn. Epi lè sa m pa janm bliye, Pelikan vin fè bann nan, li tou vin a mizik li, li te gen yon mizik ki te di, moun yo di yo se boujwa, moun yo di yo se bèl moun, y ap mache fè maraton, n ap travay nan rilaks la pou yo. Pandan yo wè rilaks. Te gen yon ti polemik. Te gen yon ti polemik, paske li sot nan bèl moun benn, kounye a li di moun yo di yo se bèl moun, wi, moun yo di yo se bèl moun, wi. Y ap mache fè maraton bay. Kounye a li menm li vin travay nan rilaks la pou l bay. Ou konprann? Epi sa mizik sa, m pa bezwen di w, nou pa fè anpil repetisyon, moun yo pa ko konn sa n ap di a. Epi Bèl Moun Benn menm menm kanpe la. Alepòk Bèl Moun Benn te gen de mizisyen ki konn jwe nan Scorpio ki vin jwe la. Kounye a Bèl Moun Benn a yon sèl bagay li bat nou. Pelikan men piman, pelikan men piman, pelikan. Èske w wè bagay la? Y ap di de mo, nou menm n ap di 10. Moun yo di yo se boujwa, moun yo di yo se bèl moun, y ap mache. Moun nan pa gentan konnen, men sa menm ti bebe al kanpe. Pelikan men piman, pelikan men piman, ou konprann? De mo, yo kraze nou plat. Ou konn tande kraze, kraze. Lè sa, gen nèg ki pran enstriman ki fè, ou konn gon lekòl dèyè a la ki te rele Kapolia. Gen nèg ki fè bò kot Kapolia. Gen nèg kraze plat. Kraze plat, epi kounya la, epi nou voye enstriman ale, gen nèg ki rete k al gade. Kounya la, nou menm, Bèl Moun Benn fin kraze nou. Kounya nou antre nan Bèl Moun Benn pou n gade sa k fè l kraze nou an, kisa k genyen. Kounye a, lè nou rive devan lekòl J.M. Henriques la, nou wè mesye Belmont Benn yo ki pran Pelikan, ki mete Pelikan ajenou nan mitan bann nan, kòmsi y ap di nou padone w, ou pa t konn sa w t ap fè, bagay, bon, yo vin ap trip sou misye, kòmsi misye pa konn sa l ap fè. Depi lò, nou pa janm wè si Pelikan monte, si Pelikan desann nan zafè Relax Zen. Nou di, bon, misye te mete nou nan san, kounye a nou nan san, nou nan san nèt. Epi kounye a la, nou menm, nou al prepare nou, kounye a la, lè dimanch, se nou menm k ap mache dèyè Bèl Moun Benn. Depi yo di Bèl Moun Benn, men Relax Zen tèl kote, pou! Yo bay, kounye a la, n ap mache. Non sèlman nou gentan remèt yo kal yo a, nou gentan nenpòt 3, 4, 4 a 1 sou yo. Kounye a, lè n ap chèche yo, kounye a la, yo menm, yo fè lòt wout. Ok. Pandan 31 an sa a, Relax Ben reyalize yon pakèt kanaval e patisipe nan plizyè konkou. Konkou sida, konkou sou timoun, eksetera. Men menm m sonje m te timoun, gen yon kanaval Relax Ben, gen 2 kanaval Relax Ben ke m te renmen anpil. Papiyon ak Galope. Papiyon, papiyon nan bann nan. Yon bagay, ant galope oubyen papiyon, yon bagay de ce genre. Te gen papiyon, galope, yeah. Galope, wè. Men menm m genyen, pa egzanp, m di w 2 kanaval sa yo ki petèt make m, men ou menm ou genyen, gen kanaval tou ki make w, e kiyès yo ye? Bon, fò n di w ke nou genyen, bon, ou konn ki premye kanaval ki make m? Se yon kanaval nou te fè apre Gordon te fin pase. Apre 94. Apre 94, nou te fè yon kanaval kote ke, ou konnen Gordon, se plis moun anba lavil ki te mouri, moun anba Zoranje. E lè sa a, nou te genyen yon pakèt, yon pakèt moun pwòch a bann nan ki te mouri. Kounye a, nou menm, nou te oblije fè yon kanaval sou sa. Epi menm ane nou fè kanaval la, e sa k fè, pou m tou ouvri yon ti parantèz, gen moun ki toujou wè, chak lendi nan 3 dènye jou gra yo, Relax Zen al nan simityè, e pa anyen mistik li, e pa anyen dwòl, se aprè Gordon, nou tèlman te gen moun ki te mouri nan Gordon, epi kounye a la, nou ale ka Madan Figaro alepòk, nou bay fè konbyen jèb de flè pou nou, epi n al depoze sou tonm moun sa yo ki te mouri a. E li vin tounen yon tradisyon. Li vin tounen avèk yon tradisyon. Kounye a vin jwenn aprè nou vin gen Frison Bellevue ki vin mouri, nou gen Milton Léger, nou gen Ti Frè Léger tou, nou gen Mèt Wil Janvier, nou gen yon pakèt lòt moun, Mama Ratchin, nou gen Guy Lubin, tout moun sa yo se te de malad yo te ye anndan Relax Band. Chak lè moman sa rive nou toujou achte flè, nou al depoze sou tonm moun sa yo, epi Relax Band fè yon ti jwe pou yo, epi aprè sa n ale. Se pa anyen de mistik, anyen de. M t ap vin sou kesyon sa, men etan donè w gentan reponn li, pa gen pwoblèm. Relax Band pase pandan 31 an, diferan prezidan, li pase Pascal Raymond, li pase Joseph Lambert, li pase Max Ratchin, si m pa twonpe, Ti Nènèl, Philippe Pradel, eksetera, eksetera. Chak prezidan m lonmen la yo, lonmen la yo, yo vini avèk yon bagay anndan Relax Band. Kisa, daprè ou menm, ban mwen sa, kisa yo chak prezidan sa yo vin a pote pou Relax Band? Bon, ann pran, n ap pran Philippe Pradel. Philippe Pradel, se te premye prezidan bann nan, paske lè Pelikan te fè a, te desann vin fè bann nan, nou te tou rele Philippe. Philippe se premye prezidan. Bon, fò n di ke se yon prezidan ki te fè anpil efò avè nou, li te fè sa l kapab, e vin jwenn alepòk tou Philippe te prezidan, bann nan se te, pi gwo kòb bann nan te konn touche, se te 500 goud. Ak 500 goud sa. 500 goud li te konn touche nan meri. Nan meri. Ak 500 goud sa, prezidan jere li, e li peye mizisyen, epi li bay manje, li fè sa l kapab. Ou konprann? Se te yon vrèman yon bon prezidan e ki te toujou konn enjoy bann nan avè nou. Ou konprann? Epi touswit aprè nou vin gen Mèt Pascarin Raymond. E pandan ke Mèt Pascarin Raymond te prezidan, Mama Ratchin te vis prezidan li menm. E fò n di w ke se te bèl epòk tou. E Mèt Pascarin Raymond se youn nan moun, lè n ap ekri kanaval la, li gen ti bagay pa l pou l ekri ladan l tou, pou l met ladan l tou. Epi li toujou fè bèl preparasyon e nan rakèt ap tann bann nan, epi fè tout moun nan rakèt, li di se mwen ki prezidan, fòk nou vin sipòte bann nan, se te vrèman bèl bagay. Epi aprè sa, m mèt di twazyèm prezidan se Joseph Lambert, epi aprè Joseph Lambert, wi ki toujou prezidan, Joseph Lambert, epi Ti Nènè li menm vis prezidan. Bon, fò n di w ke nan moman, lè Plan B pran bann nan, nou vin gon lòt Relax Band. An tèm de sponsor, e nou vin jwenn plis sponsor, ou konprann? Paske ou konnen Joseph li nan politik, li plen zanmi, li plen bagay, paske Lambert te li menm ki te fè nou te gen Siman Nasyonal, nou te gen Graphic Leaf, nou te gen tan dòt bagay. Sou prezidans Lambert, nou kapab di, Tankou m di w, l toujou prezidan, men avrèdi nou gen kèk tan la, nou pa jan l te konn ap antre envesti nan bann nan, l pa fè l konsa. M sonje sou prezidan Lambert, nou konn gen plis ke 30 douzèn mayo nou pa itilize nan peryòd kanaval la, nou kite l pou lòt ane, paske nou pa konn met dat ladan yo. Tèlman gen mayo, tèlman gen mayo pou fanatik. Tèlman gen mayo pou fanatik, nou gen 30, 40 douzèn mayo, se pou lòt ane nou kite yo. E m sonje tou gon lè Lambert tèlman ap chèche, chèche sponsor pou ba nou mayo, mwen pa konnen si kote a k ap bay mayo a, si se adrès la yo pa konnen, yo lage 7 bwat mayo atè a pou nou, yo pa konn kote pou yo ba nou ni, Yannick lage l bò kabòs tòtòy la, 7 bwat mayo. Se yon moun k ap pase, li wè bwat yo ekri Relax 22 Jakmèl, ki vin di nou sa. Kounye a lè sa a nou menm nou pran toto madan Daya ou konnen ki gen ti pikòp la epi nou pran pikòp nou, n ale pran mayo nou. Ou konprann? Ben ki diferan de moman kounye a. Nou toujou avèk Patrick Larivaux ki se yon dirijan Relax Band. Nou nan premye pati a nou sot gade istwa Relax Band, diferan prezidan petèt ki pase, kote l sòti de 1990 pou rive jounen jodi a. Men nou pral gade kounye a nouvèl estrikti ki genyen avèk lòt komite, jèn ki ke mesye yo entegre anndan Relax Band, epi pale de kanaval 2021 an, ki tit li, ki sa ki ke li reflete, paske nou konnen Relax Band se pa yon gwoup ki nan polemik, men se yon gwoup ki toujou pale de nan kanaval li, e de istwa peyi a, si genyen kèk ti dans oubyen kèk lòt bagay li tou, li toujou bay li. Larivaux, an nou fon ti pale rapidman de nouvèl estrikti ki genyen kounye a nan Relax Band nan, se kisa l ye? Èske genyen lòt komite? Kiyès moun ki fè pati de komite sa yo? Bon, nan nouvo estrikti ki genyen nan anndan Relax Band nan, ou konnen, tankou chak fwa ou nan yon bagay, ou gen, kòmsi ou gen yon nonb de tan ladann epi laj ap monte sou ou, ou toujou fè apèl avèk de jèn, yon fason ou menm pou lè w santi ou pa kapab ankò pou jèn nan pran. Pou jèn nan pran, paske nou menm nou pa vle tande afè pou Relax Band kraze a. Wè nou gen 31 an, nou ta renmen nenpòt lè pou y ap di 50 an Relax Band. Lè sa menm lè m pa la, Ewòf pa la. Men non nou rete. Men non nou rete. Gon moun k ap di, ah, m sonje an 2000, an 2013, an 2020, se te Larivaux, se te Ewòf, se te Emerson, wi, se te bagay. E sa k fè ou kapab wè, bon, nou gen yon komite medam, bon, an majè pati se anndan lakay ou yo sòti, epi nou gen tou Markiz, e pou moun ki pa konn Markiz la, se manman Emerson, e manman Emerson, sa se fanat, se de bagay li renmen nan vi l, Relax Band, Jouvanceau, ou konprann? E yon ti istwa pandan dènyèman la, l malad, li lopital, l ap pran sewòm. Nan vandredi, yo di, eh, nan samdi, Jouvanceau ap jwe Vision Bar, eh, nan samdi. Ya, premye moun ki nan Vision Bar, e li menm. Ou konprann? Li gentan refè. Wi. Kounye a la, se medam sa yo, Guirlande, Katoto, Felinda, Ligali, gen Regina, gen Tikam, gen, toujou gen Jean Eddy, gen Roussan, gen Ewòf, gen mwen menm. Bon, Tazan pa la kounye a, gen Vaki, se nou menm ki mete tèt nou ansanm pou nou kenbe, pou nou fè kontinite bann nan. Ok. Ok. Ane sa a, menm si m wè nou poko lage kanaval la, men m konnen anvan 31 rive, kanaval la petèt ap deyò. Kisa k di nan tèks la, kòman kanaval la li rele? Bon, kanaval la li rele La Prophétie. Pwofesi a akonpli. Pwofesi. E nou prale nan studio jedi, si Dye ve, epi samdi bonè, kanaval nou ap deyò. Lè nou pale de pwofesi, e se gade n ap gade, nou pale de sa ki ap pase nan mond lan la. Tankou aktyèlman la, nou genyen yon maladi yo rele kowonaviris ki k ap detwi mond lan. E nou pale de sa nan tèks la tou. Nou mande pou sa nou tande, pou sa n ap gade nan televizyon, maladi sa ap fè nan mond lan, nou mande èske se pa lapwofesi k ap akonpli? Paske Jezikri te di lè l ap vini, li pa di l ap vini ni nan nwit, ni lajounen, sèlman li gen pou l vini. N ap mande se èske se pa Preparasyon k ap fèt. Se pa preparasyon an k ap fèt, paske lè w tande yon sèl kote yo di w konsa gen plis ke 400 000 moun ki mouri. 400 000 moun ki mouri, tankou avwè m ap gade nan televizyon, kowonaviris fè 255 milyon moun pèdi anplwa yo. Pèdi anplwa yo. Ou konprann? E sa k fè nou menm nou plis pale de sa nan kanaval la, paske petèt ke gen moun ka pran ti konsyans de tèt yo pou wè ke lavi nou pa twò long, pou m pa di l pa long, li pa twò long, pou youn ka toujou voye zye sou lòt, youn pale ak lòt, youn anbrase ak lòt, paske pwofesi a li pa lwen rive. Egzakteman. Yeah. E kanaval la, l ap sòti anvan le 31? E kanaval la, samdi 30, n ap bay li, l ap sou tout radyo, l ap sou tout rezo nèt. Tout rezo. Yeah. Ok. E kounya, pou sòti Relax Band nan, e nan dimanch, l ap fèt, e pou dosye mayo, pou dosye sponsor, kòman sa ye menm? Kiyès moun ki jounen jodi a la k ap mache avèk Relax Band kòm sponsor? Bon, Emerson, m kapab di w pou 2021 an la, zafè sponsor a, m panse ke nou, yon moun pa menm prèske bezwen pale l, paske tout moun ki konn bo sponsor yo, yo di w ke yo pa nan kanaval, kanaval la se yon bagay politik, yo pa konn kòman, paske gen yon pwoblèm 7 fevriye k ap vin la, pa gen yon moun ki vle envesti nan kanaval. E ou ka kòmanse wè sa tou, apati de 2 dimanch ki sot fèt yo la, ou wè pa, e depi premye dimanch, ou konn wè gen cha nan lari, ou pa wè bagay sa yo ankò. Èske ou konprann sa m di w la? Bon, etan done ke nou menm, se Relax Band nou ye, nou gen zanmi, nou gen fanmi, nou gen, ann di ke nou gen yon mesye yo rele Fegens François. Fegens François. Egzakteman. Fanatik Ivy Media. Egzakteman. Li toujou ap pale de Ivy Media. Misye se youn nan moun Emerson, e zafè Relax Band nan, li di, li te mèt se vi l li ka bay pou li. Nou kapab di anpil nan sa n ap fè yo la, se misye ki fè li e k ap fè n fè yo la. Epi ou konnen yo gen senatè Edo Zenny tou, li di w l pa nan kanaval, men pandan ke l pa nan kanaval la, li nan Relax Band. Patisipasyon pa l la, li ap ba nou li. Èske ou konprann sa m di w la? Nou gen Ti Nènèm, nou gen Wencesclass e Joseph Lambert, ou konprann? Mesye yo, yo pa nan kanaval, yo plis nan politik. Men, tip sa pou yo bay Relax Band nan, Y ap ba li l. Y ap bay li. Nou gen Jacky Karouli, nou gen konseye Nader Désir. Èske ou konprann? Jenn gason k ap travay. Jenn gason k ap travay. Moun sa yo, y ap veye politik la, y ap veye 7 fevriye. Men yo tou ap voye zye sou Relax Band tou, paske yo di bann pa yo a, yo pa vle l pase nenpòt jan. Si nou pa t nan kanaval, yo t ap trè kontan. Paske, yo, kòmsi, si nou pa t nan kanaval, yo t ap kontan. Paske, yo pa t ap gen twòp gwo sousi. Twòp gwo sousi. Ou konprann? Yo pa t ap gen chaj sou do yo. Chaj sou do. Men, difèt ke nou nan kanaval la tou, yo di ke yo pa ka kite nou pase nenpòt kòman, yo, tan byen ke mal sa yo ka fè a, yo ka fè l avè nou. Gen nan yo ki gentan se yo k voye met mayo nan kouti pou nou. E mwen sèlman mande nou sa pou n mete nan nik di men. Èske ou konprann? Epi apre sa, poko gen anyen ankò. Ou konprann sa m di w la? Men gon ti bagay n ap jofre la tou, m pa fò m di w li. Ou konnen dimanch ki sot pase a, gon sibvansyon yo te bay bann a pye. Yo te bay bann ki te sòti yo, men Relax Band, etan done ke nou pa t sòti nou menm, avrèdi yo te ofri nou ni, yo te ofri nou, paske delege a li menm ki gen responsablite a, li toujou di gen sèlman 2 bann a kuiv, fòk 2 bann sa yo toujou la. Men malerezman, 2 bann a kuiv yo potko prè. Lè mesye yo vin solisite nou, nou di nou, nou di yo tyeke lòt gwoup paske nou menm nou poko prè. Paske jan m, sa m te wè gen dimanch lan la, e bon menm li vrèman pa t fè m plezi. Paske mizikalman, anpil nan gwoup yo pa t prepare, epi pou afè teni ankò, Teni, wi, yo yo pa byen pase, ou konprann? E nou menm nou pa vle sa. Nou vle depi, menm si moun nan sou stang nan la, depi bò kot sa w piti pou l di, men Relax Band ap vini. Fòk jòn abriko a reflete. Ou konprann? Nou menm se preparasyon sa yo n ap fè ki fè w wè ke nan jou avan yo, nou. Men sa vle di ke tout bagay se top, sa delegasyon gen pou bay la, Relax Band ap ladann. Bon, depi delegasyon ap bay yon bagay, Relax Band se premye gwoup k ap jwenn li. Kòrèk. Ou konprann? Kòrèk. Se byen domaj. Bon, m byen kontan, m byen kontan genyen nouvèl sa a. Relax Band ap sòti 31, pre defile, l ap sòti 7 fevriye. On mo avèk tout dyaspora ki sipòte Relax Band. On mo avèk ekip Baz Mòlmèk m konnen ki toujou ansanm avè w, egzanplè e Baz New Look, ki avèk ou, e tout moun k ap vin gade kanaval Jakmèl, se kisa w ap di yo pou yo vin gade kanaval la? Bon, e anvan m di sa m ap di sou moun k ap vini yo, m ap pwofite pou m envite anpil moun, ou menm ak Saintivil Babo, kameramann nan, nan mès la, m pa ta vle. N ap live, n ap live nan mès la. M pa ta vle pou se pate a nou vin manje avèk bè kola, fòk nou vini, fòk nou vini nan mès la, epi apre sa, pou nou desann nan Lin Bar, pou nou, mès la fèt nan Rue du Commerce, nan Chapèl Lavyèj. Ok, pou nou vin nan mès la, epi apre sa, pou nou al enjoy nou sou plaj la nan Lin Bar la. Bon, nou menm Relax Zone, se toujou, nou toujou preche bon mesaj. N ap mande pou dyaspora yo. Bon, nou konnen anpil nan dyaspora yo gen anpil enkyetid. Men sof ke nou menm nou konnen Jakmèl kanaval la, li sipoze pase jan l te kòmanse pase a. Wi. Jan tout premye jou yo pase yo la. Tout premye jou yo pase yo. Se konsa 7 fevriye ap ye. Mwen menm sèl bagay m ka di w, depi w wè w gentan rive Kafou Difò, ou mèt konnen w Jakmèl, vin enjoy ou, vin pran plezi w. Si toutfwa tou ou pa ta ka vini tou, w ap monte sou rezo a, depi w ap jwenn Ivy Media, l ap ba ou tout sa, l ap ba w tout sa k ap fèt nan kanaval la depi nan krapo rive nan cha yo. Ou konprann? Mesye Mòlmèk, mesye egzanplè yo, e mesye Rigwaz yo, tout moun Jakmèl, mwen envite nou dimanch 31, vin gade Relax Zen. Sèl regrè m genyen, defile a Relax Zen pa ka fè l ankò pa rapò a jan kanaval la ye kounya. Depi 9 è, 10 è di maten, gon kòd sou gran ri an. Wi, wi, wi. M sonje gon defile Relax Zen konn fè. Defile bagay. Prèske 50 machin a 100 machin. 50 machin, drapo, bèl bagay, bagay sa yo, nou pa ka fè yo ankò. E bon. Kounya la, rete branche Ivy Media, w ap jwenn tout sa ou bezwen wè nan zafè kanaval la. Epi lòt bagay m ap di, se konsènan moun ki gen entansyon fè dezòd yo, moun k ap mache a pik, k ap mache a boutèy anndan kanaval la. Nou menm anndan Relax 20, nou pa vle sa. Byen ke nou menm nan Relax 20, nou gen pwòp ekip nou k ap sekirize bann nan, men nou ta vle pou ou w ap vin danse, w ap vin pran plezi w, se enjoy pou w ap enjoy ou, pran plezi w nan gwoup ou renmen an, nan djaz ou renmen an. Epi paske nou gen yon trè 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 bèl lopital, men anndan lopital la, li pa gen anyen kòm materyèl. On gan se ou k pou achte l, on egwi se ou k pou achte l, m pa bezwen di w pou yon sewòm avèk medikaman. Sa vle di, pran plezi nou nan kanaval la san vyolans, nan lè kanaval la fini, pran direksyon Lasalin, pran direksyon Remon Lèben pou al Lakou Nouyòk. Pran direksyon Lakou Nouyòk pou n al relakse nou. Lè sa nou pa vle pou tande se antèman entèl, se tèl jou l ap fèt non, oubyen se tankou dènyèman, ensidan regretab. Ensidan regretab dènyèman la nan Vyefou, m aprann ke te gon devan la, bon, gon nèg ak pike manno, bagay sa yo. Bon, nou espere ke bagay sa yo li pa repete ankò nan kanaval la Jakmèl. Mèsi anpil Patrick, e se yon plezi nou te genyen w sou plato ansanm avèk nou pou n te fè ti kozri sa sou Relax Band. Mèsi Emerson, se mwen ki pou di w mèsi paske se yon gwo travay Ivy Media ap fè, ok. Mèsi. Se nou te genyen ansanm avèk nou Patrick Larivaux, youn nan responsab Relax Band. Nou pale avèk Patrick istwa gwoup la, istwa Relax Band, pase de diferan prezidan ke Relax Band pase e pou rive sou kanaval 2021 an. N ap di tout moun mèsi ki sou rezo Ivy Media, sou Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Mèsi tou a tout sponsò nou yo ki pèmèt ke show naval sa li fèt. Ministè Kilti ak Kominikasyon, e Èd e Aksyon ki ap dirije pa Madam Joanne Raton, Madam Joanne Ditney Raton. Mèsi a Fondasyon Jean Claude Théodore. Mèsi a Danmijann Kleren. Mèsi a I-Bòlèt. Se yon kote pou jwe bòlèt ou, depi w genyen, se la yo peye w. Mèsi a tout zanmi ki ba nou kout men, Perono Molière ki ba nou kout men nan tout reyalizasyon emisyon ke n ap fè yo la. Mèsi a Woodjé ki dèyè kamera, non m se Emerson. N ap kwaze pou yon lòt randevou. Mèsi.